Mwen di yon gwo bonjou ou bonswa a tout fanatik RD Production yo. Mwen mande kòman nou ye, kòman nou ye, epi tou m tou espere ke nou tout trè byen gras Bondye. E nou konnen jodi a se 17 mas 2021 mezanmi. An Ayiti nou konnen de jou an jou se fim k ap fèt paske jan nou wè peyi nou ap dewoule la, nou tou di ke se fim k ap fèt. Paske prezidan oubyen chèf an Ayiti kounye a ap negosye avèk bandi. Waw! Mwen wè sa se fim k ap fèt an Ayiti. Paske se konsa nou rele l, se fim k ap fèt. Ok, pou nou pa rantre nan twòp detay mezanmi, e jodi a nou vin pale espesyalman kòman e chèf lapolis rekipere cha de gè nou konnen Izo te gen nan men l lan. Mezanmi, pou mwen menm mwen wè sa vrèman dwòl. M ap panse an nou menm tou, m konnen n ap kite kòmantè nou pa nou pou n ka di m kòman nou wè sitiyasyon sa ye an Ayiti. Kòman fè e nou konnen gen 5 polisye ki te mouri mezanmi, e malgre yo mouri, anpil pale anpil ap fèt, e chèf gang yo pa vle bay e mò sa yo, nan yo entere yo, men bagay, yon pakèt lòbèy k ap fèt. Nou konn Ayiti, se fim li ye, se konsa pou nou mete l, se pelikula an mòd dominiken yo k ap fèt an Ayiti. E lè n ap panse an nou menm mezanmi, kòman nou ka fè konprann yon bagay konsa? Pou chèf gang kidnape, fin tire moun, yo pran cha de gè a mezanmi. Kounye a la pou lapolis rekipere cha sa. Di m kòman nou panse sa antre nou menm. Fòk nou gentan wè la gon gwo negosyasyon k fèt. Nou konprann? Sa gwo negosyasyon k fèt paske pou yon cha te nan men bandi yo. Ok, poukisa lapolis, kòm de ka di w la chèf deta an Ayiti tou, menm jan yo ki rekipere e cha a, kòman yo te ka negosye tou, yo rekipere, yo pran polisye yo ki te mouri a. La gen gwo, gwo, pou mwen menm, bagay sa, yon bagay m pa ka konprann mezanmi, m pa ka konprann paske an Ayiti ou wè la, se tèt chaje mezanmi, se tèt chaje. Sa vle di, an Ayiti jan m wè l la, se bon, se, kòman m te ka di sa, se bon pye sove move kò. Paske nan domèn sa, se yon domèn m refize konprann. Refize, refize konprann. Pou chèf bandi yo pran cha de gè a, nan 2, 3 jou, men jodi a la, sa k ap fèt nan moman an, se lapolis rekipere cha sa. Yo rekipere cha, ou pa tande yo di w konbyen gang ki mouri, bagay sa yo, paske se sa, la katouch t ap tire, e deblozay, yo di w yo rekipere cha. M panse ke si yo rekipere cha, ok, m ka konprann, yo rekipere cha reyèl. Men si yo jwenn cha, men m panse ke swa ta gen yon, swa nan yon rankont ki te genyen, swa lapolis viktim nan baz bandi a, epi lapolis pran cha an gwo nèg, oubyen yon fason, ou kòm se polis yo ye, yo se yon mwayen yo pran cha, men m panse ke jan nèg Izo sa yo te mete yo an dandi sa, m pa panse ke lapolis t ap ka antre fasil fasil konsa pou yo rantre yo pran yon cha pou yo sot avè l. Mezanmi, e gouvènman an Ayiti yo, fòk nou met, anvan nou fè yon bagay, fòk nou met panse, fòk nou panse avèk tèt nou avan, lè n al fè yon bagay, èske l ap bon, èske l p ap bon, paske la, nou pa ka di m ke nou rantre, nou pran cha a, nou sòti. Bagay sa vrèman dwòl. Ebyen nou menm fanatik yo k ap gade videyo a epi k ap tande sa k ap di a tou, n a kite kòmantè pa nou pou n ka di kòman nou panse, sa nou panse de peyi Dayiti sa. Peyi Dayiti sa mezanmi se fim k ap fèt. Paske bagay yo la, se mwen pou mwen se kolonn ki bat. Sa vle di ke e lapolis te fè yon 2 3 jou avèk cha a, bandi yo menm ale yo fè yon 2 3 jou avè l, kounye a yo remèt li pa lapolis ankò pou lapolis fè yon 2 3 jou. Mezanmi, ban m koze m tande. Kite bagay yo trankil tande, kite peyi a viv. M wè menm jan n ap fè echanj antre nou menm antre lòt la, paske lapolis, e ann pa pale de lapolis. Chèf gang yo gen zam, kote yo soti se nan men lapolis, kote nèg yo jwenn katouch, se lapolis. Sa vle di ke lapolis menm kounye a lè yo vle prete cha, lè yo vle ba bandi yo, ba yo se konsa li ye. Ebyen, se sa k fè m di ti malere yo mezanmi ki pa konn anyen, se yo nou menm k ap peri an Ayiti. Se ke se pa konsa nou ta vle peyi a, nou ta vle peyi a chanje tankou wè bèl peyi sa yo ki byen òganize, bèl bilding kay k ap bati, travay bò reba bò nan lòt peyi, moun ap travay fè kòb. Pito se de sa nou panse, met tèt nou ansanm e pou n ka rekipere peyi a jan nou ta dwe genyen l tankou wè lòt peyi. Epi ou menm zanmi pa m. ki poko tou abòne avèk chanèl la, pa bliye abòne, aktive ti klòch notifikasyon an pou chak fwa YouTube, pou nou pote yon videyo pou YouTube ban nou..